Ann nou fè yon ti poze la. Ann nou fè yon ti poze la. Solèy la cho. Bon, ey. Cheri, epa Jezila pa janm vin wè nou? Ah cheri, mwen sa wi. Mwen sè m lage m nèt, sè m pa janm vin wè m. M pa konnen poukisa l fè sa. Eyy! E pa sèl Jezila paske menm moun nan legliz yo mwen menm pa vin wè. Cheri pousyè a pa bon mwen, ann al la. Sa w konnen? Ou panse ke moun legliz sa yo, ou panse ke se yon bon bagay yo t ap fè? Mwen m sezi wi, lè w t ap pale avè m nan kounye a m wè sa wi. Se lè w nan pwoblèm pou konn si w gen bon zanmi. M pa wè youn vin kote m pou ta vin mande frè, kòman w ye avèk sèvant lan, kòman w fè avè l, kiyès ki lave pou ou. Menm yon ti bale yo pa vin pase pou mwen non. Cheri, ann ale, n ap M sezi bagay sa. Ann ale. Men ok. Yo, Steve, Steve, sa k pase menm? Kòman sa ye? An m poze bro, gen menm. Yo, ki mirak ou pase bò isi a menm? M gen lontan m pa wè w menm. Depi kilè ou vin la menm? Monchè, m gen kèk jou la depi m desann la. Nan kèk jou depi m vin la, paske m gen tonton m nan la menm. Misye gen madanm li ki viktim la menm, so m oblije yon ti jan parèt pou m ka konprann bagay paske misye te gen pou l antre. Ou konprann? Misye te gen pou l al jwenn mwen bagay sa yo epi m vin aprann misye madanm misye gon pwoblèm, m oblije retounen bak isit pou m ka konprann kòman bagay yo ye, so se sa k mete m la menm. Yo, de ki tonton w ap pale m la? Se mesye Rosemond sa ki gen madanm li rele Esther a? Wi, wi. Ah, ok, m ap aprann bagay sa vre menn. Sa vrèman dwòl wi papa, paske yo di m. Se sa k rive la menn, se sa k rive. Se sa k ban m pwoblèm la aktyèlman. Ou wè lè m t ap pale w la ou pa t janm vle tande m, kounye a gade. E ou pa t menm vle wè m. E m di w konsa m p ap janm lage w, m te renmen w ni nan maladi, ni nan tout bagay. Kounye a ou pa janm tande m. Bondye konn tout bagay. Monchè, se sa k mete m la menn. Se jan de pwoblèm sa k mete m la menn. Paske se jou dam nan ap vwayaje an menn, li menm avèk tout mari l, epi de zye nan tèt li pete menn. Se sa k ban m pwoblèm la aktyèlman menn. Èske w konprann mwen? Yo, Steven, m santi sa biza menn. Se bagay ki dwòl menn. Ou konnen papa, devenn nan vini de tout sans menn. Monchè, e pa gen moun bagay sa p ap fè l mal freo. L ap fè tout moun mal nèt. Menm mwen menm papa, lè m tande nouvèl sa menm, bagay sa tèlman sikatrize m menm. Se yon bagay apa menm. Nou pa sa menm. N ap priye menm, n ap priye Bondye baz. Pou manmzèl ta wè byen, menm jan n te wè a. Èske w konprann? Di m non, depi w fin chèf la, m pa wè w menm. Pa di m se ta wè m nan wout ou w ap pran m non. Non, m p ap pran w, m p ap pran w. Ou konnen, pa gen tan, m pa gen tan menm non. Travay, m ap travay. E m pa gen tan. Di m non, kòman mennaj la ye? Si m pa t gen tan pou m pa t ap vin la. Wi, travay m travay, travay. Se pa fòt mwen. Bon, ou menm lè yo rele w nan telefòn, yo pa ka jwenn ou. Ah, telefòn mwen ban m pwoblèm. Sa k pase? Bon, li gen pwoblèm ekoute. Ou pa di m sa, m achte yon telefòn ba ou. E vre cheri? Ah. Aprè de sa, m vin kote w pou m vin esplike w yon bagay, yon bagay k ap pase m ki pa rete m byen menm non. Di m. M tande. Ou konnen fi a m te genyen an, m te ret avè l la. Esther! Ou konnen m t ap travay avèk patwon an, epi e patwon an t anvan pran m nan chèf la. Epi lè patwon an li fè yon demach mwen la, rezidans mwen tonbe. Kounye a la, m tou regle afè rezidans madanm nan. Ou konnen lavèy lè nou prale a epi je fi a vin pete. Je l vin pete? Soso, fòk mwen di w sa menm. Wè la aktyèlman, m vin la, m pa vin pou jwèt e m pa vin pou blag. E si se lèzòm ki koz manzè viktim, pou de zye nan tèt li arive pete, m ap plen tèt moun nan, kèlkeswa moun ki fè l. Paske pou sa m la, wè sa m di w la, e pou sa m vin la menm. Paske, fòk mwen di w sa depi m piti, se li ki te konn leve m nòmalman. Èske w konprann? M pa leve a manman m. E kèlkeswa pwoblèm li ta genyen, m sipoze la pou tout moman. Wè sa m di w la? Si se Bondye ki fè afè l tou, dja, m ap bay sa vag. Èske w konprann? Yo, papa Saint-Cyr, m pa de kont ou non menn. Sa vle di lannuit pete je l pete konsa? E, antouka, ban m di w yon ti bagay. Imajine w, ou gen yon vye fi konsa, ki p ap itil ou anyen. Gade mwen menm m la. Poukisa w pa t fè l pou mwen? Paske m pa enpòtan. Pa vre? Dat m la ansanm avè w, ou pa janm fè tout sa yo pou mwen. Kounye a pou pran yon vye avèg, li pral pati. Cheri, ou gen bon sans ou sou ou? Hum? M ta renmen pou esplike m èske sa w ap di m nan se verite. M pa konprann sa w ap di m nan la cheri. Hein? Epi tou ban m di w, vye fanm sa se yon vye bouzen li ye. Se si e pa sèl ou menm sèl li te genyen. Oh Wilner, konsa w di madanm mwen bouzen? Non, non, non Wilner men ou pa ta ka lage l konsa. Hein? Ou pa konn si m pa fè kè nan pou bon m gwosè pawòl sa. Tande, ban m di w, ou konnen manman w, papa w, yo se yon moun ki sitèlman jalou, lè m te konn ap pale avè w lontan, manman w t ap fè stil, paske m pa t nan travay, e kounye a m vin jwenn travay, patwon an li menm an grann djanm nan chèf. Kounye a la, fi a li te kanpe avè m. Konprann, lè m pa t gen anyen, fanmi l te konn voye kòb ba li, li te konn jere m. Bon, kounye a la, lè mwen menm mwen vin ret avè l la kounye a paske paran w t ap fè stil. Bon, si l vin malad la kounye a la, m pa ka lage l. M pa ka lage l. E pa paske m pa t renmen w, m te toujou renmen w. Men, ou gentan konnen moun ki swe pou ou, mwen swe pou li tou. M pa ka lage l. Konprann? Men, bon, bagay yo twò bay, kòman ou pran nouvèl li te gen yon lòt mari? Pa dekont ou nan sa w pral fè a non freo. Fò w ta fè sa pi vit ke posib paske pou w gentan konnen ki moun ki fè dam nan aksyon sa. Bro, menm mwen menm m t ap kanpe avè w wi menn. Ou wè baz, mwen pandan m vin la, manch mwen tou nan valiz mwen la frè. E pou jounen an la, se may m ap mete pou m konn kòman bagay yo fèt. Ya, m ap kontan. E m p ap rete, wè sa m di w la? Ya. Enben baz, m p ap rete fè anpil pale non. Bro, pa gen pwoblèm non chèf. Alèz frè. Yes. Sa vle di fè pòz ou pa t konnen? Bon Sonsonn drive, manzè byen drive. Ki Sonsonn w ap pale m nan? Ki pa bezwen manzè ankò. De ki Sonsonn? Sonsonn? Il fo vle w konn Sonsonn. E se si bon m di w yon bagay cheri. Ou di m ke manman m jalou, papa m jalou. Wi m konnen yo jalou. Men pa bliye se pa avè yo w ap renmen, se avè m w ap renmen. Ou pral fonde yon vi ansanm avè m. M ap kite manman m, m ap kite papa m. M p ap fè tout letènite m ansanm avè yo. Sa vle di cheri ou pwouve m ke w pa t janm renmen m. Se sou blòf ou te ye. Kounye a la pou gen vye fi je pete sa e mwen menm m la m byen anfòm. E pou kite m, kounye a la w ap di m konsa l pral pati. Pral pati ki bò? Men bon m di w yon bagay, ou pa panse si m kite l jan l ye a la a, e fanmi m yo pral krimine l? Sa pa gade m. Paske lè l te sou de pye l m pa t kite l, e kounye a lè l vin malad la m vin kite l? E m te gentan di l m renmen l ni nan maladi l ni nan tout bagay li. Sa yon je pete pral itil ou? Li ka fè manje pou ou? Ok. Li ka lave pou ou? Ok, kounye a m pral di w yon bagay. M dakò, se yon je pete l ye. Men pa bliye, si je w vin pete nan men m mwen menm kounye a, ok m vin kite l, je w vin pete nan men m. Kounye a, èske si m kite w l ap bon? W ap dakò? Bebe, mwen m pa konn sa w ap di m nan la. Wi, e m poze w yon kesyon, reponn mwen li. Èske si m vin kite l, mwen pran w, je w vin pete nan men m mwen menm kounye a la, èske w ap dakò? Mwen menm m pa bouzen. E se yon bouzen l ye? Wi. Antouka, m pral reflechi sou sa w di a, m ale tande. Bebe. Gon lòt bagay ankò? Bagay la, bagay la danje la mesye. Men misye vin a zam soti lòt bò. Li vin tire revanj pou matant li. Ou wè si misye pa veye kò l, zam sa misye pote a li menm k ap fiziye misye. Paske bagay sa bon pou m rele Jezila pou m di l sa. Ou wè si misye pa veye kò l tou, de je l ap pete menm jan a je matant li a. An pasan, fò m chache jwenn a Jezila pou m esplike l bagay sa. Misye vin a zam ladan l tou. Antouka, M ale tande. Bebe. Ta sanble w fache pou sa m di. An nou pran egzanp si w te nan plas mwen, ou pa t ap fache? Men bebe pa gen anyen pou fache. E wi? Ou kwè sa? Sa k sot nan bouch ou a, li pa ba w pwoblèm men li ban m pwoblèm mwen menm. M ka rive m pa ka dòmi. Sa w di m yo ban m pwoblèm tou cheri. M pa fè w anyen non cheri. Yo ban m pwoblèm tou, bagay madanm w ap vin pale nan tèt mwen al deranje m. M te byen alèz. Anben ok, m mande w padon. Padone m. N ap wè. Cheri, panse a sa m di w wi. M ap panse avè l. Dakò? Rele m. M ap rele w. Ok.